Bonjou, bonswa, tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon videyo pou nou ki trè espesyal. Nou deja konnen tout videyo m yo se videyo ki trè espesyal e ki chaje anpil bèl konsèy. Jodi a mwen vin pale nou sou yon sijè ki vrèman enpòtan. Sijè n ap debat jodi a se relasyon long distance. Kijan pou nou jere yon relasyon long distance? Jiskavan m kòmanse, m salye tout abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. Nou deja konnen ke mwen se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Ok? Nou deja konnen sa sa vle di yon relasyon long distance. Ok? Yon relasyon long distance, se de moun ki gen yon relasyon, men ki p ap viv menm kote. Youn ap viv nan yon peyi diferan, lòt la ap viv nan yon peyi diferan. Youn ap viv, pa egzanp, yo ka nan menm peyi, chak moun ka nan yon zòn. Ok? Ki diferan. Sa vle di ke relasyon sa nou rele yon relasyon long distance. Se pa yon relasyon ki prè. Se pa yon relasyon ke moun yo ka wè chak jou. Se pa yon relasyon moun yo ka wè chak semèn, ok? Se yon relasyon ki ka pran ti tan, ki ka pran dèzane, ki ka pran dè mwa. Sa pral depan de kote moun nan ye avan pou yo wè. Sa rele relasyon long distance. Jodi a mwen vin pale avèk nou, mwen vin konseye nou kijan nou ka jere yon relasyon long distance. Dakò? Avan ke nou antre nan yon relasyon long distance, se nou toulède yo ki pou chita ansanm pou nou planifye relasyon long distance lan. Ah, cheri, bon, daprè tèl bagay, tèl bagay, ou te konnen ke oubyen tèl vwayaj, oubyen jan bagay yo ye la, sitiyasyon yo pa bon pou nou, ok? M ap oblije kite peyi a pou m al chache yon lavi miyò yon lòt kote, pou n bagay. Sa di ke nou toulède a, nou chita, nou planifye relasyon long distance lan. Paske si l ap bon pou mwen, oubyen si l ap bon pou ou. Menm lè ke youn nan nou ka deplase, se pou bezwen nou. Men fòk nou planifye l, èske, kijan nou pral viv relasyon long distance la. Pou vi ke nou p ap viv nan, nou p ap viv prè, sa vle di ke nou pa nan yon relasyon nòmal. Sa vle di n ap viv nan yon relasyon long distance. Paske nou pa ka wè tanzantan. Men sa ki pral kenbe relasyon an, se nou kreye yon orè pou nou pale, pou nou dyaloge. Dakò? Nou gen yon orè pou sa. Paske, byen pètèt ou deplase ou al nan yon lòt peyi, ok? Kanmenm, paske w ap travay, paske ou pa ka fè tout tan pou w ap pale nan telefòn. Men, avèk mari a, oubyen avèk madanm nan, nou gen yon orè. Ok? Avèk mennaj la, kèlkonk sa l ye a. Nou gen yon orè, ebyen, men tèl lè n ap ka pale, men tèl lè n ap ka pale. Paske, ou mèt tande, ou mèt tande, menm si ke w ap fè kòb, ok? Men, relasyon an mande dyalòg tou. Fòk gen dyalòg nan relasyon an. Dakò? Fòk gen dyalòg pou n konnen. Men kisa n ap fè, men kijan n ap fè, men kijan relasyon an prale. E pa sèlman m ka eseye konprann vrèman vre. Ou deplase, ou al chache yon lavi miyò, ok? Ki pou rann relasyon an vin pi efikas, men fòk gen dyalòg, fòk nou gen yon orè, fòk nou bati yon orè pou relasyon an tou. Dakò? Yon orè de pale, lè sa se lè pa relasyon an, lè sa m pa nan travay, ok? Moun nan li menm kote li a tou li disponib, depi lè a pral rive menm, Ya, nou pran tout moman pou nou pale de tout bagay. Menm si nou p ap viv menm kote. Men ap toujou gen ti priz de bouch. Paske se moun nou ye. Dakò? Men fòk nou toujou kreye yon ti antant pou nou antann nou. Pou nou kreye yon fason pou nou antann nou. Paske tout moun deja konnen ke depi se kote ki gen moun, paske moun ak moun pa konn pa gen ti priz de bouch. Dèfwa se ti jalouzi k ap fèt nan telefòn. Ok? Dèfwa se ti foto ki fèt, li pa renmen ti foto. Ti foto ki lage sou Facebook, li pa renmen. Dakò? Tout sa yo, dèfwa konn gen moun ki konn ap rele, konn ap bay ti tripotay. Ki konn ap di, a, m te wè entèl te soti la, wi, m te wè entèl te sesi, te sela. Ok? Lè sa, relasyon long distans lan, l ap toujou ka gon ti priz de bouch. Mezanmi, fòk nou pridan avèk relasyon long distans yo. Se yon relasyon ki pi frajil kraze nan yon moman. Ok? Bouch moun ka kraze relasyon sa yon moman. Si se yon moun ki p ap reflechi, si se yon moun kenpòt ti bagay, ou kite pote w ale yon moman relasyon w ka kraze. Dèfwa relasyon w konn kraze pou ryen. Se aprè, lè w ap vin reflechi, aprè w ap vin konprann pou ki rezon ou te kraze relasyon w la gade pou ryen. Dakò? Fòk nou jere relasyon long distans yo trè byen. Paske se pa yon bagay ki fasil. Li mande yon gwo sakrifis. Relasyon long distans mande yon gwo sakrifis pou nou tou lè 2 moun. Se pou nou genyen menm objektif. Dakò? 2 moun k ap viv nan yon relasyon long distans, se pou nou genyen menm objektif. Ok, m sòti vrèman, m al fè, m al dè yon ti bagay anplis, m sòti, m al bat, m fè ti kòb la anplis, men fòk nou gen menm objektif. Dakò? Si m sòti, m al chache, m al bat m fè ti kòb la pou nou ka kreye, pou nou ka fè kay la. Vrèman kote m ye a li pa lakay mwen, m oblije m pran l m voye ba ou pou sanble li, men pa gate l. Paske nou gen yon objektif. Objektif nou genyen an, paske kote m ale a, se pa la m ale pou m fè tout tan m. Se pa la pou m al fè etènite m. M al chache yon bagay, yon lavi miyò, jis mwen menm pou m tounen pou m viv ansanm avè w. Konprann? Lè ke m voye l ba ou, ou menm sere li. Aranje tout sa k pou aranje. Se kòmsi moun nan te la. Ok? Fòk nou fè tout pridans sa yo paske relasyon long distans nou wè la, se yon relasyon yon moman li ka kraze. Si moun nan ap travay, l ap redi, l ap travay, l ap voye ba ou, li konnen lajan ap sanble, li konnen gen tèl bagay ki la. Aprè, anyen pa fèt, pa gon goud ki rete mezanmi, kòman w ap konprann sa? Fòk nou fè tout pridans sa yo. Dakò mezanmi? Paske yon relasyon long distans se pa yon bagay ki fasil. Yon relasyon long distans, se yon bagay nou dwe pran sa an chaj, an chaj, an chaj. Dakò? Paske dabò moun nan pa bò kote w. Lè moun nan bò kote w, m ka eseye konprann, gen plis bagay, ou ka pran plis woulib nan yo. Lè moun nan bò kote w, kòb la ka la, ou ka plis, oke, pran, ou gate. Men lè moun nan pa bò kote, se yon lòt bagay diferan. Paske nou gen yon objektif, objektif la se tè a n ap peye, tè a n ap achte. Oke? Li voye kòb la ba ou, se al achte tè a. Al peye tè a, pa retire ladan l. Dakò? Jisteman pou nou ka kenbe relasyon long distans nou. Yon relasyon long distans, lè n ap pale, paske nou konnen ke nou pa moun ki wè tanzantan, nou pa pale tanzantan, paske nou gen yon orè pou nou pale, nou gen yon dat pou nou pale, nou gen yon moman pou nou pale, paske nou pa moun ki ka fè tout jounen an n ap pale. Ok? Lè nou pale, se pou nou pale tout sa nou gen pou nou di. Se pou nou mete ansanm pou nou debat tout sa nou gen pou nou debat. Paske nou pa yon moun ki, nou pa moun ki wè tanzantan. Nou pa moun ki wè pou nou chita pale ansanm. E pandansetan tou dèfwa pa gen ase de tan. Men moman nou genyen an, moman ki moman pa nou an, nou planifye tout bagay. Ok? Nan yon relasyon long distans, paske ou deja konnen w ap viv nan yon relasyon ki long distans. Pandansetan nou jwenn opòtinite a, nou gen lè orè a, lè a rive pou nou pale, nou pale de tout e de ryen. Dakò? San ke nou pa kite anyen. Paske se nou di nou planifye, nou pale pou nou aranje sa ki pa nan lòd. Sa k te an dezòd, nou pale, nou aranje yo. Cheri tèl bagay, tèl bagay, cheri tèl bagay, tèl bagay. Jisteman, nou pale de tout bagay. Pa janm bay manti nan yon relasyon long distans. Paske gen moun menm si li pa bò kote w, depi w ba l manti a, l ap santi ke ou ba l manti. Dakò? Pa janm bay manti nan yon relasyon long distans. Toujou prè pou ba l verite. Ok? Dèfwa, sitou nan telefòn yo. Ok? Sitou dèfwa, moun nan konn ap rele w, moun nan pa ka jwenn ou. Byen petèt ou konn ap amize w ansanm avè lòt ti zanmi, w ap bay blag ansanm avè lòt ti zanmi, ok? Oubyen ou konn sòti la, ou kite telefòn nan andedan. Ba moun nan verite a nòmal, ok? Paske, de moun k ap viv nan yon relasyon ki long distans, Se yon relasyon ki vrèman frajil, m redi nou sa ankò. Se yon relasyon kenpòt ti bagay ka kraze l. Ok? Fòk se de moun ki de konfyans. Cheri, ah! Ou t ap rele m vrèman an, men m te gon bagay m te bezwen achte nan boutik la deyò a, m al achte l. Men m te kite telefòn nan lakay. C'est tout. Pa ba moun nan manti. Ok? Pou w ap mòmòte, an, m, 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 non, depi lè moun nan ap gentan santi ke w ba l manti. Dakò? Kenpòt kote w te ye a, se legliz la w ale, ok, sanzatann paske ou pa t gen orè. Moun nan pa t gen orè legliz la jodi a, paske gen yon reyinyon ki trè enpòtan, yo envite w legliz la, ok, ou ale, men ou pa t gentan planifye sa ansanm avèk moun nan, ok, moun nan vin rele w ke vrèman, kote w ye a, telefòn nan pa t ka disponib, ok, men aprè, lè w soti, ah, cheri, ou t ap rele m vrèman wi, men eskize m, men tèl rezon, paske se legliz la, ki envite m nan yon reyinyon sanzatann, dakò? Sanzatann, ke mwen m pa t gentan planifye sa ansanm avèk ou, nan moman ou vin t ap rele m nan, m te chita nan reyinyon oubyen m t ap fè aktivite sa a, m vin pa t ka pran apèl la, dakò? Men, ou ka eskize m de sa, jisteman nou pale, nou planifye. Lè sa, ou mete moun nan alèz, pa ba moun nan manti. Lè w di moun nan cheri m ap vini, m al ka matant. Ok M al ka matant. Dèfwa gen moun ou konn di la cheri m ap deplase m al ka matant li pa di w anyen. Ok Aprè yon bon ti tan li panse ke w ka rive ka matant, li rele matant. Ok Lè sa li rele epi li mande èske w la? Si w la, wi. Oubyen si w gentan ale ok. Ok Lè sa se trè bèl. Men si w ap bay manti ladan, w al di w al ka matant. Apre lè l rele, matant di a, m pa wè entèl non, entèl pa pase bò kote m nan non. Mezanmi, akwabon? Ni pou fi, ni pou gason, pa bay manti nan yon relasyon long distans. Pou nou ka jere relasyon nou. Menm si moun nan pa bò kote w, toujou chouchoute l, Toujou bay ti afeksyon ok toujou relel bay ti apèl videyo le maten pou ka konnen kòman l leve ok li menm pran kawòt ou sa yo sa yo konte nan yon relasyon long distans tout sa yo se de prèv ki pou rann ke relasyon an dire mezanmi ok toujou voye ti mesaj tèks ba ba mennaj ou wi ba madanm ou tanzantan. Sa kapab rive w al travay la pandan w pran ti brek nan travay la, gentan kite yon ti mesaj pou li, fè kè l kontan. Oubyen gentan ba l yon ti apèl, ok, pou pale avè l, pou mande l kòman l pase jounen l, kòman sa ye, kòman l santi l. Ok? Le maten pou mande l kòman li leve, kòman tout bagay ye. Se trè bèl. Se yonn nan bagay ki kenbe relasyon long distans. M konseye nou mezanmi, paske nou deja konnen mwen m se nèg konsèy la. Konsèy la se pou nou li ye. M kwè ke ap depi n ap gade konsèy la, tout bagay ap chanje. E m felisite nou yon pakèt moun tou, paske konsèy mwen yo rive sou yon pakèt moun. E nou ede m fè travay la, se gras a nou menm ki fè travay la fèt. Mezanmi, jan w wè m di nou an se konsa. Toujou fè moun nan ti sipriz. Menm si n ap viv nan yon relasyon long distans. Moun nan pa bò kote w. Ok. Men toujou fè ti sipriz. Ok. Toujou voye ti foto ba li sanzatann, li pa t panse avè sa, ti foto moute fling. Ok. Ti mesaj moute kling. San ke li pa t panse sa. Sa yo rele de ti sipriz. Toujou bay kèk ti apèl dèfwa. Sipriz. Sa yo konte nan yon relasyon long distans. Ok Toujou pale de ti bagay ansanm avè li Ti bagay li pat panse Lè voye kòb la Lè gen kòb la Nan 50 dola nan 100 dola li konn voye pou ou yo Sa li konn voye pou ou sa pou regle afè ou pou manje pou bagay Toujou fè l ti sipriz Ah cheri Nan sa ou te konn voye pou mwen an M konn men tèl bagay m achte wi Paske li pat voye kòb la ba ou nan objektif sa Men ou menm ou fè l yon ti sipriz kab, ki kap itil nou. Se bèl bagay, se yonn nan bagay kap kenbe yon relasyon long distans. Ok? Mezanmi yon relasyon long distans fò nou pa jwe avè sa. Fò nou pa jwe avè sa paske se pa yon relasyon moun nap ka wè tanzantan pou nou dyaloge. Ok? Men dan limedya ke kote moun nan ye a, Li long distans avèw. Kenpòt ti bagay kraze relasyon sa. Kenpòt ti bagay brate relasyon sa. W ap wè se yon relasyon ki toujou ka nan diskisyon, ki toujou ka nan pale anpil. Men lè sa a, fòk nou gen bon moral, fòk moral nou bon. Moman nou fin fè diskisyon an, pou nou antann nou, pou nou jwenn yon solisyon. Dèfwa, diskisyon an konn fèt, li konn vrè, konsa tou li konn fo. Ok? Paske lè w ap viv nan yon relasyon long distans, se yon relasyon ki vrèman frajil. Se yon relasyon m te ka di w tout moun ap veye kò w ladan l paske kenpòt ti panche gate relasyon sa. Bon, sitou menm si w se yon moun ki renmen pran pawòl nan men zanmi, si w se yon moun ki renmen pran pawòl nan men moun, yon moman relasyon long distans ou kraze. Dèfwa moun nan ka soti la, l al achte yon bagay nan boutik la, rapid yo gentan di, ah, men mwen entèl soti la, l al tèl sesi, l al tèl kote. Ok lè sa relasyon kraze ou menm ki pa konprann kisa ye se diskisyon enhen wap sesi wap sesi wap sela wap sesi wap sela ou konprann lè sa diskisyon mete pye pawòl ki pa di tonbe di lè sa relasyon an kraze mezanmi fòk nou aprann jere relasyon long distans nou dakò lè nap viv nan yon relasyon long distans Fòk nou jere relasyon yo trè byen, trè solid. Mezanmi, menm si n ap viv nan yon relasyon long distans, m konprann sa. Sitiyasyon defwa, se kote w ye a, kote nou ye a, se yonn nan nou pou oblije kite kote nou ye a, pou n al a yon lòt kote, pou n al chache yon amelyorasyon. Ok? Defwa, nou k ap viv nan fwaye a, bagay yo pa twò bon. M oblije kite kote w ye a pou al nan yon lòt kote, oubyen kote w ye a pou al nan yon lòt peyi, pou al chache yon amelyorasyon. Men tou, fò nou pa fè relasyon yo twò long tou. Non, fò nou pa fè yo twò long. Sa pral depan de peyi ou ye a, sa pral depan de kote w ye a. Si se yon kote ou ka vini trè fasil, m ka eseye konprann ou pa ka vini chak mwa. Men chak 3, 4 mwa fò w ta fè yon pase. Ok? Men lè w gade m ka eseye konprann gen de peyi ou ye, pa egzanp gen de peyi ou ye, tout, ki vrèman ou ka fè kenpòt 5, 6 an, ok, ou poko ka vini. Men peyi ki pi pre yo, zòn ki pi pre yo, ok? Mezanmi fò nou pa twò long tou paske ou mèt tande ou mèt tande menm si se yon relasyon long distans, relasyon an bezwen prezans lan tou. Prezans lan konte tou. Menm si n ap pale nan telefòn, ok, n ap pale de nan telefòn, apèl videyo, de tout bagay, ok, men prezans lan konte tou. Dakò? Paske gen moun ki pran plezi, menm si, ah, m ap viv nan relasyon long distans, e bagay sa yo, m p ap fè de sakrifis. Non, fòk ou fè sakrifis tou. Ok? Dèfwa si w gen rezidans lan ou ka vini. Menm si w pa ka vini, menm si w pa ka vini chak mwa, ok? I mèt se chak 6 mwa. I mèt se on fwa pa ane. Vini tou. Vini, vini, vin jwenn, vin jwenn cheri a pou nou chita, pou nou pale, pou l manyen w, pou l ap touche w tou, m ka eseye konprann, pou l ap manyen, pou l ap jwe ansanm avè w. Menm si l konn ap pale avè w nan telefòn chak jou. Sa konte tou. M ka eseye konprann move, move lavi mete nou deyò fè yon relasyon nou genyen. M te ka di w, nou vin ap viv nan yon relasyon long distans. Pa gen moun ki ta gon renmen gen pou l ap viv nan relasyon long distans. Ok? Tout moun ki ta gen relasyon li santi se bò kote relasyon l pou l ta viv, pou y ap viv ansanm, pou y ap planifye yo, pou y ap gen orè, pou yo fè tout bagay. Men move lavi ka rann ke nou tou lè de nou vin ap viv nan yon relasyon long distans. Men dèfwa tou, met nan tèt ou tou moun nan tou, li bezwen prezans ou tou. E pa sèlman pale nan telefòn, e pa sèlman voye kòb la ki enpòtan. Ok? Si tout fwa ke gen posiblite pou vini, pou vin wè l, pou vin pase de twa ti moman ansanm avè l. Ok? Fò w pou vini. Paske li gen sansasyon tou. Li bezwen w tou. Ok? Paske menm si ke w ap voye kòb, menm si ke w ap pale avè l nan telefòn, men gon travay ki pa fèt. Ok? Gon travay ki pa fèt. Se vrèman enpòtan. Ok? Tout moun k ap viv nan yon relasyon long distans, tande mesaj sa a. Tande videyo sa a. Gade videyo sa a. Li vrèman enpòtan. Ok? Mezanmi, jis, se ti konsèy sa m te pote pou nou. Paske, anpil moun ap viv nan relasyon long distans. Anpil moun mari yo pa bò kote yo, madanm a yo pa bò kote yo, mennaj yo pa bò kote yo. Gen anpil moun ki kenbe nan relasyon long distans yo, men konsa tou gen anpil nan yo tou ki febli. Ok? Gen anpil nan yo ki febli. Jodi a mwen vin di nou, Men tout mwayen pou fè pou kenbe relasyon long distans ou a, pou pa febli. Men tout fason pou fè, ok, pou kenbe relasyon long distans lan. E w ap wè, depi w pratike tout sa w wè m di w yo nan relasyon long distans ou an, relasyon an p ap gen anyen. Relasyon an se yon relasyon k ap solid. Ok? Ou pa bezwen pè anyen, relasyon se yon relasyon k ap solid. N ap rive vè lavan. Mezanmi, se tout ti konsèy sa yo m te pote pou nou. Nou deja konnen ke mwen se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Aprè w fin gade ti videyo a, m konnen ke w ap renmen l, ou pataje l nan plizyè gwoup, ba tout zanmi w. Paske de nos jours, pifò moun ap viv nan relasyon long distans. Epi w ap kite yon ti kòmantè pou mwen tou. Pou w ka di m kisa w santi, kijan w santi travay la. Ok? Epi w ap ban m yon ti like. Ok? Nou tout nou deja konnen l. Avèk ti dwèt la. N ap ban m yon ti like. Nou n ap wè kote li ye a. Dakò? Mwen di nou mèsi anpil dèske w te pran ti chèz ou pou w ap gade videyo sa a. Mwen gen randevou avèk ou pou yon lòt videyo ankò. Ok, mèsi. Babay.